Di ke ou renmen m pandan w soude ak yon lòt. Vle fè m fè m santi m pa gen kouraj, kisa m dwe fè? Ou te konnen w marye, zafè ou m a jwenn yon lòt. Pa di m ke ou renmen m, pa vin mete m nan malè. Avè m te konfye kè m, te admire. Ey, chouchou, kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Anfòm, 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 m p ap ba w manti. E premye fwa m wè yon bèl timoun konsa nan vi m. M pa konnen èske w ap ban m chans pou m ta gen w nan vi m kote m gen yon bann tan chit bat. M pral gen nenpòt 3 zan la, m poko janm, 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 janm gen yon mennaj. Mwen menm, nèg Chili twò antrav mwen, m pa bezwen nèg Chili. Mwen menm, m pa bezwen nèg Chili. Yo pa ban m gen madanm, yo pa ban m gen pitit. Yo pa ban m gen mennaj non pli. M pa bezwen nèg Chili, mesye. Ok. Ou gen dwa pa gen chans pou kwè m. Men m gon jès. M kwè m gon jès si m fè w w ap ka kwè. On jès m vrèman renmen. Ou ka twouve l difisil. Si m ta wè w jodi a m ta tonbe damou ankò m ta. Men w mèt kwè m, se si e sèten. Aksepte m de pawòl m ap di w la. Paske m soti nan kè m. Se tout, se tout, se tout moun pou m ta di sa ke m pa gen madanm. Ou mèt kwè m pa gen madanm, m pa gen pitit. Ou pa gen madanm Walky, kisa? E sak nan vant mwen an pou kiyès li ye? Non chouchou sa e pa sa, sa e pa sa men se lè se tennis ki ba ki bagay li. Kòman sa monchè mwen? Ah chouchou non sa e pa sa baby, sa e pa sa. Li ye? Kisa? Nèg chili pa janm gen madanm pa janm gen mennaj.